Oh, sèvitè, sa k pase? Kòman nèg ye menm? M mèt al pran chèz pou ou? Non pastè, m ap rete non, m pa bezwen fatige w. Ebyen, sa k pase menm? Kòman w ap bouje e nan levanjil la menm? Ah, pastè, anpil, anpil, anpil pwoblèm. Pa bon menm, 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 menm. Sa k pase menm? Ou konnen Jezi Kri pa lwen tounen lè w ap gade nan mond lan, e atravè de sa k ap pase, ou wè se pwofesi k ap akonpli, men sa k pase menm, sa w genyen? Ebyen, sa, e pwoblèm sa m genyen, pastè, m pa konn sa k ap fè m al nan syèl, sa k ap fè m al nan syèl. Pase lespri m sou dout anpil, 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 anpil. Ebyen, ou konnen nòmalman sa Bib la di, li di ou pa dwe fè adiltè. Ah, se yon bagay sa yo, vyèj, Ou konnen ou pa dwe fè fònikasyon. Ah, vyèj, pastè, depi m di m vyèj. Ok, ou konnen tou ou pa dwe pratike mastibasyon. E anplis tou, ou konnen tout lòt bagay yo, menm lè ou te prete yon bagay nan men yon moun, e depi lè ou te piti, menm yon egwi ou ta dwe remèt moun nan, si e pa sa, Satan sa p ap jwenn posiblite pou li menm rale kò w, li fè w pa al nan, pa eritye wayòm Bondye a. Èske jan mwen ye la, sanble m pa pral nan syèl non. Paske m gon bagay m prete nan men yon patnè men non, vye boksè, malgre l gen 50 ti tou ladan l, fò m prete l remèt li, paske se pa sa. M pa vle rate syèl la non. Jan yo di m nòs sa pral bèl. Oh. Wi pastè, sa m te vin di w, m pa rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non sèvitè. Ok pastè. M kontan wè w wi. Mwen menm tou pastè. Ok, ok frè mwen. Ok. Ok. Al ranje koze w tande. Dakò pastè. Dakò. Yo! Ou konnen menm depi avan Diego fin remèt mwen ti boksè a papa. Monchè, e pa depanse m pa panse a bagay sa non. E pa depanse m pa panse. Menm, m tèlman ap panse a bagay sa, menm ti fanm ou konnen m te pran nan men lepè a depi lontan, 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 lontan. Gen ti lepè tout anba. M remèt li. M pote l ale, m pote l ale, kounya m santi m lib. Kounya la, se rèv m ap fè, rèv. Oh, rèv menn. Ah monchè, jan m razè la menn ou fè rèv, ou pa ban m on rèv, m fè on boul menn, m kraze bòlèt la menn. Ou toujou ap bat kò w menn. E pa nan sa monchè. Bagay pou m al nan syèl wi menn. Oh! Sèvitè Valéry! Sa k pase? Mon frè. Poze, poze, papa, poze. Misye, ou konnen depi lontan misye kwa li. Sa k pase? Ah. Ou la sèvitè. Sa k pase? Ah, pa ou menm non, ou konnen. Poze m. N ap preche levanjil la. Ou kwè levanjil men o Senyè la nèt wi. Mwen menm tou. Bon e syèl, e syèl m vize la sèlman wi. Mwen menm tou mwen, e le syèl mwen pou mwen tou. Aprè sa ke wè depi lè m fin remèt ou boksè a menn. Wè kounya chak rèv m fè e nan syèl m ap moute. Kounya m santi m lejè, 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 lejè. Pou pa 50. Pou remèt tout bagay nèt m lib ale m pwale. Mwen menm tou wi frè m ale m prale pa gen anyen ki ka rete m. Ale ki bò? Nou prale kite m? Bon pa prepare. An n ap pran fò. Epi fo dan sa yo nan dyòl nou an nou te fèt avè yo, nou remèt yo deja.